Sa k ap fèt, sa k ap fèt, n ap boule isi Kaliko Show oubyen MJTV, télévision de toutes les générations. E anpil zen nan la Repiblik. Gen Leroy li sou Instagram kote ke li di Kadilak, Bedjine. Antouka nou pral detaye kisa. Men avan ke nou detaye l pou ou, ann fè w koute Leroy. Leroy, ansyen animatè de jenerasyon an jenerasyon. E nou konnen misye ki te nan Klass, ki te sòlda Klass. Ça peut arriver à ce que Bedjine di non c'est assez. E lè sa pral gen kriye, e duo sa pral separe, etc etc. Men menm, banm di w yon bagay tou, Kadi. Se tout à fait nòmal, Bedjine se yon bèl fanm, bon, m wè l pi bèl lè l met mekòp, avan m wè l parèt nan yon live Shabba t ap fè ansanm avèk ansyen fanm, oubyen fanm zonyon an, ou konprann? E ou ka wè ti kakòn pye l te nwa, ou wè vizaj la te yon ti jan kolboso, m konprann mekòp travay anpil. Ou konprann, se tout à fait nòmal, tout fanm renmen mekòp, li amelyore lè l konsa. But please, please Kadilak, pa fè sa w konn fè a ankò, pa fè Bedjine sa w konn fè a ankò. Ok? Pa fè Bedjine sa w konn fè l. Tankou si w wè l la, l ap fè yon ti hangout, ou wè l anvi al djenm, w ap kenbe men l, w ap di non pa gen kaka konsa, apre sa l oblije ap rale men l, pa fè sa. Fò n di bagay la jan l ye a. Misye ki vire nan Nu Look, men li pa tèlman fokis nan Nu Look dènye moman sa yo. Sanble gen presyon pou l tounen nan Klass. Ann Bon, apre nou fin koute Leroy Aton Alèz, fò m di nou sa k pase la, mesye yo ap fè jalou, yo vle frape Bedjine, jan Kadilak kenbe Bedjine nan, li pa bay opòtinite pou frape. E si Kadilak ta rive la, l ap bay blag a de twa mesye, Bedjine ay bay blag lòt bò, M pap ba w manti, menm kote a, Kadilak vire li pase men l pran Bedjine, li di ann ale. M pap ba w manti vre, fanatik, Bedjine nan gen bagay nan bagay li. Fanm nan anfòm, tout nèg anvi frape, e se gwo dyèl, gwo pale anpil nan HMI la, sitou ti gouyad yo, Bedjine ap fè la, k ap fè anpil aktyalite pou le moman la. Mesye yo santi yo vle manyen Bedjine, Kadilak pa bay opòtinite. Sa k pi bèl nan istwa a, Kadilak pa asèpte Bedjine featuring avèk pèsòn moun nan moman la. Se yo k ap fè koze, e kite yo fè koze, yo pa asèpte pou yo kapab fè featuring. E dezyèm dosye, n ap manyen tou kout, nou gen Roody Roodboy, Kadilak, nou konnen sa yo nan gwo bif. E bif mizik, se pa bif pèsonèl, yo nan gwo bif. Nou konnen Roody t ap mennen avan Kadilak, men Kadilak vin ap mennen kounye a. E te gen yon festival ki t ap fèt, e mesye yo te panse yo ta pral jwe ansanm, Kadilak di depi kòb la pa monte, li p ap jwe a Roody, li pa li k ap bay Roody vizibilite. Kadilak toujou s on ti nèg ki vrèman anmèdan, s on ti nèg tou nou konnen ki vrèman atake moun, li menm jis atake Fantom, papa rap la, li fè konnen lè Fantom t avè Bedjine, li pa t ap fè anyen pou li, kounye a li pa ka gen je fikse pou li. Nou konnen Fantom, papa rap la, s on nèg ki voksal anpil, s on nèg ki p ap pa ba w repons. Antouka, fò m di nou anpil zen nan la repiblik. Pou n ale pi lwen, pou n ba yon ti enfòmasyon de zen k ap bouyi, nou gen Nu Look ki ale jwe a Pari nan gwo festival, e jan m di nou an, nan gwo kote, e anpil pale anpil, Nu Look te gen pwoblèm mizisyen, men sa pa konsène nou, an nou avanse avèk zen. Nou gen Dadou DYS, nou konnen Dadou Diyosa, se manadjè, e pa manadjè ditou, eskize mwen, se sòlda e Arly Larivière, Nu Look, e misye fè konnen David B s on ti pòv malere grapyay, e misye frape David B, e tèlman li frape David B fò, monchè bagay la, e bagay la fè mal pou David B. Li fè konnen ke David B pa gen opòtinite pou l al nan bal Nu Look lan, paske si David B ta rive nan bal la, li menm l ap tou pran avyon, li retire kò l paske David B s on ti malere, e grapyay, etc. Antouka, n ap swiv, e m konnen David B p ap pa reponn e Dadou Diyosa, nèg dyòl sirèt lan, nou konnen misye toujou ap fè sirèt, misye toujou gen de pawòl l ap di epi li fè flay nan yo e fanatik yo p ap padone w nan sa. Antouka, se te ti enfòmasyon sa m te pote pou nou. Ret konekte avè n, n ap vin ak plis bagay, plis enfòmasyon. E lè n di yon bagay, nou pwouve sa nou di an, nou pwouve moun ki di l lan. Paske nou menm nou pa fè news. Se bay nou bay news. Si w se fanatik Kaliko Show, pataje live sa a. MTV, télévision de tous les temps, de toutes les générations. An jenerasyon n ap kontinye bay sèvis nan kominote a. Nou pa vin fè zen bò isi, se bay nou bay zen. Nou menm nou pa chèche zen. Zen an vini, epi nou pataje ak fanatik nou, moun ki solidè avèk nou. Men si w fèk rive sou paj sa a, ou vle kapab sipòte nou, ou pa gen lòt bagay ke w fè. Ou pa gen lechwa, se klike nan ti bouton ki di w subscribe. Abòne avèk chanèl sa a, pataje video a nan tout gwoup Instagram, YouTube, e nenpòt kote l te kapab ye a, pataje l Telegram, kèlkeswa gwoup lan, pataje l, e pou nou kapab bay, pou kapab jwenn plis enfòmasyon, nou menm k ap fè travay la tou pou nou pa dekouraje. Mèsi tout moun, mwen renmen nou anpil. Ezòd 14, vèsè 14, Letènèl est combattant pour vous et vous gardez le silence. Merci à tous. Yon chèf pa ka mouri konsa men, chèf pa ka mouri konsa non peyi men. Lè militè nou konn ap gad fim, nou konn ap gad fim nan sinema. Lè yon chèf mouri, lè yon chèf mouri, sòlda yo fè tout sa yo kapab pou yo pote kò a antre. Kolangyèt manman nou, Jovenel langyèt manman w, Léon Charles chawonj. Se kòmsi se sèl kòmsi se sèl peyi sa pou nou wè dezòd sa. Yon ti vakabon tankou ti vakabon sa ki gen foli porèt kap mache jape ranse nan figi moun sou Facebook. Se ti vakabon sa ki gen foli frekan kounya. Yon chantè ki echwe, pa gon djaz ki janm vle pran misye, ke misye te fin ranse nan klass, depi lè sa misye panse se yon chantè fatra. Ou se yon chantè fatra? Kisa w fè nan, ki eksperyans ou fè nan vi w deja? Ki bò w jwe, kisa w wè nan vi w, ki kote w ale? Bon kounya la nèg la pa bèl pa krent, l ap vale rès kleren moun, li pa wè kiyès pou l ap jwe, yon prezidan peyi. Gen zen pral gen zen. Men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye. Nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen.